Lapolis kòmanse manyen seryezman ekip baz Gran Grif lan aprè yon ansanm de masak ke nèg yo fè nan Latibonit e dènye masak an dat lan Dezi se sa k fèt nan Jan Deni lafwa pase an. Jounen te lendi an, n aprann ke gen plizyè dwòn lapolis lage nan baz mesye Gran Grif yo. E kisa bilan ye? Èske gen zèfèyis ki deja pèdi lavi yo? Èske gen ki blese? Èske sa panike zèfèyis yo? Mwen si e sèten ke lè detay pral avèk Désir Venès. Lòt dosye ankò, n aprann ke pandan jounen madi 7 avril sa, ta deja gen yon avyon, ebyen Antonov ki sòti nan peyi Ikrèn ki genlè pote materyèl pou FSG an. E kisa materyèl sa yo ye, nou poko konnen, e an menm tan tou, èske gen de lòt ofisye, de lòt militè k ap debake nan FSG an, n ap poze kesyon Désir, nou pral gade. E jodi 7 avril lan la, ebyen dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, l ap redemare o nivo de tribinal nan peyi Etazini. E John Joel Joseph ta dwe prezante douvan otorite jidisyè yo, men pou ke l kapab di egzakteman sa ke l konnen nan dosye lanmò asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Désir, Claude Antoine, Jean Wilner Sévère, mesye nou pral pati pou yon trè bèl emisyon. Lese m sale Claude, lese m sale Sévère e Désir, jan nou di a Désir, Latibonit, e genlè se pou la premyè fwa wi Désir, ke gen kesyon dwòn ki lage nan baz Savyen. Kòman nèg ye Désir? Se yon plezi pou nou ansanm. Mèsi Tèson, nou bèl e byen anfòm, trè kontan pou nou rejwenn pou vin enfòme zanmi entènot ki branche anpe patou yo, pandan n ap pwofite okazyon an pou n di yo onè respè, bonjou bonswa pou yo tout, nou pral enfòme yo sou sa ki genyen k ap pase nan nivo depatman Latibonit ak tout peyi a kòm enfòmasyon. Tankou jan w di l Blaise, gen yon similasyon, tande, gen yon similasyon ke Task Force lan fè nan nivo depatman Latibonit a izaj dwòn kamikaz ki tonbe nan lakou Luckson Elan, ki kraze yon machin Luckson Elan te konn itilize e egalman gen yon ti sòlda ki te vante tèt li Ti Dèdè ki vale agene sanse nan kad similasyon oubyen tès sa a ki fèt nan premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit nan Savyen. Yon sitiyasyon ki pèmèt anpil nan moun yo ki ap viv nan depatman an, yo di avèk wo kòmandman polis nasyonal la, yo di egalman avèk CSPN nan, yo pa nan jwèt lago lago, se swa y ap fè yon bagay ki konkrè, se swa y ap atake gang yo oubyen yo p ap atake yo. Paske nan lè dwòn nan tonbe a, selon enfòmasyon ke nou genyen de sous nou ki sur plas, yo fè n konnen ke Luckson Elan te anndan kay la. Pou sèten, yo di dwòn sa a ki tonbe nan Savyen, se ta mwayen pou ta wè èske yo kab fè bandi baz Gran Grif yo evakye kite espas la oubyen pou kalme tansyon masak bandi baz Gran Grif yo sot fè nan Jan Deni pou moutre ke Leta, lapolis, fòs de lòd yo ap atake Gran Grif. Men ofon, se pa sa a ke l fè santi, paske nan minit ke n ap pale a, pa gen anyen ki ap fèt Savyen, tout bandi yo rete la, y ap vakye avèk aktivite yo Blaise Pèsòn. Sepandan sou le plan politik anndan peyi Dayiti, batay yo kontinye ap fèt bò kote divès gwoup ap kesyone kesyon gaz la, li tounen on plak tounant, sendikalis ap reyaji, menm jan de blòk ki ap fè politik anndan peyi a ap kesyone pou ki rezon ke gaz la moute, èske rezon yo reyèl paske yo avanse se kesyon gè ki genyen ki pèmèt ke gaz la moute. Anpil moun yo gade sibvansyon ki te dwe ale sou gaz la ke leta pa sibvansyone a. Kisa y ap fè avè l? Kijan y ap akonpanye popilasyon an? Sitou y ap konnen yon sitiyasyon ki parèt ekstrèm difisil. Pou jounen madi 7 avril 2026 la, yon delegasyon ki te gen nan tèt li Alix Didier Fils-Aimé, yo t al komemore 223 zyèm anivèsè lanmò Toussaint Louverture. Anpil, anpil moun kesyone, èske komemore lavi vivan yo ak sa k mouri yo, kiyès ki gen plis valè? Paske moun ap mouri, Alix Didier Fils-Aimé pa di anyen sou kantite moun ki mouri nan Jan Deni yo, li pa di anyen sou moun ki mouri nan premyè kapital, premyè anpi e nasyon an, e nan Desalin, e jodi a li di li pral komemore anivèsè lanmò Toussaint Louverture, Blaise Peterson. E Claude Antoine, se yon plezi pou nou ansanm mon frè, men avan menm banm salye Sévère. Sévère, kòman nèg ye, se yon plezi pou nou ansanm Sévère. Sévère, se yon plezi pou nou ansanm. Bonswa Désir, bonswa Blaise, bonswa Claude, bonswa tout moun. Nou pati la pou yon nouvèl emisyon e pou nou kontinye fè deba yo. Sa gen, sa w gen kòm enfòmasyon rapidman avèk zanmi pou nou kapab avan pran Claude. Sa w gen kòm enfòmasyon? Non, pa gen twòp enfòmasyon sinon nou konnen jodi an la pou emisyon ta al depoze yon jèb flè nan memwa Toussaint Louverture. Bon, menm si nou konnen jeneralman sa konn abitye fèt yo menm jan avèk menm jan avèk e Nan kesyon Jean Jacques Dessalines, li pa menm jan, men sepandan, n ap swiv. Nou pati pou yon bèl deba, sitou sou kesyon FRG a ki sanble lè l ap fè nou wont, mesye. Epi n ap fè ti deba. Lè l ap fè nou wont, se lè vrèman ma wè ki kòmanse gen operasyon. E Claude, se yon plezi pou nou ansanm. Banm tou ale o nivo de èpòt lan, jan Sévère di a, FRG ap fè nou wont. E sa gen o nivo de èpòt la, Claude, se yon plezi pou nou ansanm. M pa konn si nou kopye mwen mesye. Mwen m resevwa byen, m pa konn, m resevwa byen mwen menm. Mèsi. E m ap salye w Blaise Peterson, kite m salye Désir Venès, kite m salye e m kapab di Jean Wilner Sévère ki ansanm avèk nou. E m ap salye tout zanmi entènot nou yo ki toujou ansanm avèk nou, sitou nan emisyon mitan jounen an. Jisteman Blaise Peterson, nou pa pran twòp tan, n ap kouri rive nan perimèt ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a. E pou jounen madi sa a, enben, nou kapab di la a, enben, genyen, nou kapab di, materyèl yo menm ki kòmanse ap, ki kontinye ap rive, materyèl ki kontinye ap rive nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a, a raple ke, e pou jou ki sot pase la yo, te genyen 750 ofisye oudimwens polisye ki soti nan peyi Tchad, yo menm ki te rive ann Ayiti, e pandan wikenn ki sot pase a la, te genyen plizyè dizèn yo menm ki te soti nan peyi Salvadò, enben nou kapab di w pou jodi madi sila Blaise Peterson nan menm èpòt sa a ki te akeyi tout nou kapab di gason m sot di w la yo, enben nan menm èpòt sa a genyen pou jounen sa la yon gwo Boeing li menm ki desann enben ki kontinye ap rive avèk materyèl. Yon avyon li menm ki soti nan peyi Ikrèn ki gen non Antonov, enben avyon sa li menm ki rive la sou tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a, se pa ofisye li pote, se pa polisye li pote, men se materyèl Blaise Peterson ki kontinye ap rive pou fòs FSG a li menm ki deja sou sòl la. Lè m di sou sòl la, sa vle di deja gen plizyè sòlda yo menm ki nan peyi Dayiti la, enben kidonk materyèl yo, yo menm yo kontinye ap rive ann Ayiti la pou ofisye swa Tchad yo oudimwens sòlda salvadoryen yo. Men kite m mansyone pou Men lese m di w Claude, m pa kite w avanse, sa pa etone m non, mwen zanmi k ap tande m k ap gade m la yo, e wè sa, sa pa menm vle di, sa, kòm ti patnè a di an, c'est du pipi de chat pou mwen. Konn poukisa? Paske m sonje lè misyon t ap debake, yo te voye yon ansanm de materyèl, kòman blende MRAP, ou konprann, yo t ap di se de blende ki abitye patisipe nan gwo gè ann Irak, ou konprann, ki anti-emet, tout se radòt yo te ye. Nou wè yo vini la, yo pa bay okenn rezilta avèk misyon. Okenn rezilta. Bandi bouke boule plizyè nan yo. Sa vle di pou mwen menm jodi an la, voye materyèl, sa pou mwen tout sa se radòt yo ye. Radòt yo ye, paske nòmalman, ou bliye ke mesye Kenyon te konn ap di ke o materyèl ke yo genyen an, yo pa apwopriye avèk sa gen kòm reyalite an. Tande byen sa m ap di w lan wi. Se pa mwen ki te di l. Mesye Kenyan te konn di materyèl ki yo te voye yo, yo pa apwopriye avèk reyalite Ayiti a. Èske se pa menm radòt yo pral fè la, voye menm tenten materyèl ki pa menm apwopriye ankò, aprè 2, 3 mwa ou pral tande bon, e sòlda salvadoryen, e ofisye Tchad pral di bon, e materyèl yo voye yo, yo pa apwopriye, yo pa ka bay rezilta, se yon ensekirite irbèn, alòske yo konn sa l ye deja. E n sonje ke Garry Conille te di sa deja. Garry Conille te di ke kominote entènasyonal lan, li souzestime, li souzevalye sitiyasyon Ayiti an. Ayiti, mwen menm, avyon k ap vini pote materyèl, depi se pa vrèman de materyèl ki ka reponn avèk sa k gen la, pou mwen tout se ranstay, tout se radòt, pa gen anyen ke yo ka bay kòm rezilta. Sa m klè sou sa mwen menm. Ann avanse Claude. Wi, jan nou t ap di a Blaise Peterson, enben, avyon sa yo menm yo kontinye e ap rive. Avyon Antonov sa a, paske pandan wikenn nan, e nou te siyale sa Blaise Peterson pandan e mesye Salvadoryen yo menm yo te rive a, enben te gen yon avyon Antonov. li menm ki te rive nan ayewopò a, enben pou jodi a la ankò, genyen yon lòt avyon, gen yon lòt avyon Antonov li menm ki rive. E jan w di la Blaise Peterson, nan epòk ofisye kenyan yo, yo menm yo t ap prepare pou yo te kapab rive nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a, se te konsa tou e avyon Antonov sa yo menm yo t ap rive. Se te konsa tou yo t ap defile yonn aprè lòt e se te sitou materyèl yo t ap pote. Se te sitou materyèl yo t ap pote. Enben sa, e pandan mesye misyon fòs FRG a li menm li ap prepare l pou kapab mete pye yo atè ann Ayiti la, enben se konsa tou nou remake avyon Antonov yo menm yo ap defile yonn aprè lòt sou tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a. Blaise Peterson. Men kisa egzakteman, bon, e m pa konn si w gen done deja, kisa petèt ou ta gon, ki ta soufle nan zòrèy ou kòm materyèl ki ta rive la? Blaise, kite m di w, depi pou wikenn nan, m sot di w sa toutalè a, depi pou wikenn nan te gen yon avyon Antonov li menm ki te rive, men e se te sitou, se te sitou, enben, veyikil blende, se te sitou veyikil blende, enben, ki te rive nan sa. Menm radòt bay veyikil blende 4 kou yo, pa sa, menm radòt sa yo? Bon, èske se menm nan? Èske se menm yo? Èske se menm yo? Men se toujou bagay 4 wou yo, veyikil transpò de twoup yo y ap voye. Wi, menm, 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 menm sa, sa ki gen kawotchou yo jodi a. Bon, èske, menm radòt yo, menm rasta yo. Èske nou te kapab jwenn, èske nou ka jwenn e kèk blende a chè nan materyèl sa yo ki ap rive la? Nou pa ko konnen. E 3, e 3, e 3 mò, e 3 mò vivan yo ye. Yo te voye 3, e 3 mò vivan yo ye. Depi aprè 7 fevriye nèg yo te deplwaye sou Channmas yo te fè makakri bagay sa yo. Ou janm wè yo nan lari? Ou wè yo nan lari? Non, m pa janm kwaze yo. Ou wè yo nan lari? M pa janm kwaze yo vrèman. M pa janm kwaze blende HN sa yo ki te rive avan 7 fevriye, jan w di a, e yo te pozisyone yo nan perimèt Chandmas e nan, m kapab di, perimèt palè a nan 7 fevriye. Depi lò, Blaise Peterson, m pa konn kote nèg yo mete veyikil sa yo, m pa konn kote nèg yo mete blende sa yo, e depi lò nou pa remake. E 2 ta, m pa gen youn ki te deja son mò l te ye, yo t ap pote sou lòbòy. Jan Dezi konn di a, son mò l te ye li menm. Sa te deja tou malad li menm. Bon, bon, bon. E dènye rezèv yo, dènye ma yo, yo kontinye ap voye pou nou. Dènye rezèv yo, e dènye ma yo, yo kontinye ap voye pou nou, Blaise Peterson. Enben, jan nou di w la, E avyon Antonov sa yo menm se sitou veyikil blende yo ap pote. Bon, m ap poze tèt mwen kesyon, e èske blende ki te la yo pa t kapab sèvi pou fòs sa a, enben li menm ki ap rive la, paske blende ofisye kenyan yo menm te konn ap sèvi a, yo toujou la, e te gen plizyè lòt blende tankou yon seri de tip blende vè oliv, yon seri de blende krèm, sitou blende modèl MRAP yo, e yo toujou la, yo toujou la Blaise Peterson. Èske depans sa yo menm yo ta oblije fèt? Enben, nou remake, jan nou di w la, blende yo menm yo kontinye ap rive, e sitou nan materyèl ke y ap voye, oudimwens ki ap rive la pou fòs FRG a, enben, nan peyi isit, Blaise Peterson. Men, jan w di a, se yon sèl avyon Antonov ki debake sou tamak la pou jodi a la, k ap fè ale vini, bagay sa yo, an serye? E jiska dat, jiska jounen sa, nou kapab di w, e nou remake yon sèl, yon sèl e avyon Antonov li menm ki desann sou tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a. Èske gen lòt ki ap rive? Nou poko konnen paske jounen an li menm li kapab di li ase jèn toujou. Èske gen avyon US Force li menm ki ap rive? Nou poko konnen. Men n ap toujou rete pou n kapab enfòme zanmi entènot nou yo menm ki toujou makonnen avèk nou, ki toujou atache ansanm avèk nou pou konnen tout sa ki genyen nan rejyon metwopolitèn nan, nan Pòtoprens, Blaise Peterson. Men ou pa gen twòp done tou pou konnen èske e an di polisye oubyen militè Tchad yo mete avèk sa Salvadoryen ki apèn rive la yo, ou pa konnen si yo kòmanse deplwaye, ou pa gen done sou sa? Non, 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 nou poko fè remak la. E fòk mwen di w Blaise Peterson, e plizyè kote mwen menm mwen pase, bon, sa kapab rive, e yo mete pye yo atè dans des villes de province, dans des villes de province, men e pou rejyon metwopolitèn nan, m poko remake yo, m poko remake yo paske e si yo t ap mete pye yo atè Blaise Peterson, mwen pa t ap, alò mwen t ap wè e sa, menm ke m pa t wè yo de vizaj, menm ke m pa t wè yo de kò, men m t ap remake sa sitou sou veyikil blende yo, sitou sou veyikil blende yo, e logo ke yo ta pral mete e sou veyikil blende yo t ap di kèlke choz, t ap di kèlke choz. E pou m di w byen Blaise Peterson, ata menm nèg MAS yo m pa twò remake, m pa twò remake yo nan lari a, se sitou polisye, polisye ayisyen yo, se nèg sa yo menm ki kontinye la e ap frape, ki kontinye ap frape, men jan w mande m, nou poko remake, enben mesye FSG sa yo nan lari a pou n di byen, e polisye Tchad yo, ou di mwens mesye salvadoryen yo, Peterson. Sévère, m di Désir dabò, ou gen kesyon pou Claude Antoine? Trè byen. E pa rapò avèk ansanm materyèl sa yo, e avyon sa ki debake, nou pyès nou poko konn ki sa k ladan l. Ki modèl reyaksyon ke w wè o kote de popilasyon an ki nan perimèt, nan antouraj ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture? Mesye, depi m kapab di manm nan popilasyon, manm nan popilasyon, nan popilasyon sivil la, enben yo menm yo, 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 yo jis rete ap swiv paske. Claude Claude. Nou la, nou la. Fòk mwen di nou, fòk mwen di nou mesye, e manm nan popilasyon sivil la, enben yo menm yo pa vrèman fokis, yo pa vrèman fokis e sou koze swa materyèl ki ap rive, ou di mwens mesye e ofisye ki ap rive, swa ofisye Tchad, ou di mwens ofisye salvadoryen, e manm nan popilasyon menm yo pa twò fokis. Sa kapab toujou rive, E lè avyon, sitou a gwo avyon sa yo, lè y ap pase, e Blaise Peterson, Désir Venès, yo tranble, yo tranble tout espas la, sitou espas 3 me, yo tranble tout espas perimèt èpòt la. Men moun yo yo menm, yo pa twò fokis vrèman sou swa rive materyèl, ou di mwens rive sòlda salvadoryen, rive sòlda Tchad nan peyi a. E paske moun yo la yo menm, yo deja gon pwoblèm gaz nan dengwenn yo la ki ap ki ap toumante yo, ki ap ba yo panik. E sesi, anpil nan moun yo, yo menm, anpil, anpil nan moun yo, yo menm, yo fè remake, ou di mwens yo fè kwè ke, enben, se prèske menm bagay la ki pral rive la, pa rapò avèk sa ki te rive e nan koze ofisye kenyan yo menm ki te rive ann Ayiti, e pa t gen anyen ki te fèt, pa t gen anyen ki te di, enben, gen anpil, anpil nan moun yo la, se menm bagay la ki soti nan bouch yo, E dayè la yo gentan fè konnen ke enben pa gen anyen ki serye ki pral rive. Men gen gen moun ki di ke pa gen anyen, anyen, anyen serye ki pral regle, swa avèk mesye Tchad yo, ou di mwens avèk Salvadoryen yo, pa gen anyen serye ki pral rive, regle. Si te genyen ofisye kenyan nan peyi a, yo pa t regle anyen, enben moun yo menm fè kwè, enben se pa mesye Tchad yo, ou di mwens Salvadoryen, e dayè, yo fè konnen te gen Salvadoryen isit deja, enben se pa anyen ki pral regle. Bon, moun yo menm yo jis rete y ap swiv, anpil nan yo, anpil nan yo jis rete y ap swiv, men sa anpil nan yo tou toujou mande Désir Venès, se vle yo vle, enben sekirite. Anpil nan yo bezwen ale nan vil pwovens yo, al wè fanmi yo, al wè zanmi yo, yo jis bezwen, yo jis bezwen, enben sekirite a li menm, li repran nan peyi Dayiti. Trè byen. E si nou ka pale de lapolis nan divès aks yo, nan nivo centre ville lan, avan ke ou ale nan èpòt lan, pou w ale pou desann pou vin kafou de l'aéroport, gade wout de l'aéroport, èske prezans fòs lòd yo, yo remake y ap woule atè a pou kreye konfyans nan mitan popilasyon an? Wi, nou kapab di w fòs de lòd yo menm yo ap woule nan divès perimèt, nan divès espas, e pou kapab kreye konfyans, jan w di a, e bò kote manm nan popilasyon an, bò kote manm nan popilasyon an, e nan divès aks tankou sou wout de l'aéroport, nan nivo 3 me, kafou de l'aéroport, e wout de Dèlma a la, enben se dè espas m kapab di w e nou remake, nou remake e fòs de lòd, polisye administratif, divès inite, CIMO, udmo, yo menm yo nan lari a la e pou kapab mete konfyans bò kote manm nan popilasyon an, yo menm pou yo kapab fè ale vini an, pou yo kapab fè aktivite yo, sitou pou jounen madi sila. Trè byen. Bon, ann tou gade, ann tou gade centre ville lan totalman, nan kad batay ki ap mennen kont ensekirite, kont gang Viv Ansanm yo. Èske nou ta ka di sese de fe ke lapolis fè depi 2 jou la, paske nou pa tande gen entèvansyon oubyen operasyon ki ap fèt nan centre ville la, Èske nou ta ka di ke bandi yo repran fòs oubyen yo rete an minyati, yo diminye sou ansanm aksyon ke y ap poze, oubyen se lapolis ki pèmèt ke yo antre nan treno yo? Se de tanzantan gwoup malfra sa yo, eskòmòtè sa yo menm nan nivo santrevil yo ap eseye, yo ap eseye e gonfle venn yo ankò, yo ap eseye gonfle venn yo ankò e nan nivo santrevil paske jan w di a Désiré Renès enben genyen la e diminisyon nan seri operasyon e ki te konn genyen anba nan nivo santrevil yo e kote fòs de lòd yo, yo te konn ap frape trè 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 fò anba nan nivo santrevil, sitou sou epòk Jakadè. Enben, depi tanto plizyè semèn, pou n di byen, enben, sa li menm li te fè yon ti kanpe e mesye ak zam yo menm, e yo pran konfyans, yo ap eseye repran konfyans de tanzantan, e Désiré Venès, e de tanzantan tou yo fè yon soti tèt yo e nan nivo santrevil. E se pa paske nou kapab di, se pa paske e fòs de lòd yo menm yo pa prezan, yo prezan, men pou jan seri frapman li menm li te ye, jan seri operasyon li menm li te ye, e nan nivo santrevil, enben, li vrèman, vrèman, vrèman diminye, Désiré René, se sa li menm ki vin pèmèt e bagay yo menm yo chavire, yo chanje nan nivo santrevil pou dènye moman sa yo. Rantre nò, rejyon metwopolitèn Pòtoprens peyi a, kouman l leve maten an, on moun ki ap sòti nan Latibonit, ki ap soti nan nò, nan nòdès, nan nòdwès, èske gen posibilite pou yo travèse avèk fasilite rantre nò a, pa genyen depi yo respekte, paske pale de rantre nò a pou moun travèse l, depi yon bon tan la, se tèm kondisyon aplikab fas avèk bandi yo, kouman sa ye pou kounye a, paske te gen yon dwòn ki te tonbe kay Jeff Kanaran, selon enfòmasyon ke otorite yo te pataje, selon sa k te genyen nan enfòmasyon yo, èske li chanje done a? Nèg yo pa kale kò yo nan lari ankò, kijan sitiyasyon an ye? Pa gen, poko gen done ki chanje nan antre nò peyi a. Poko gen done ki chanje nan antre nò peyi a, Désiré Venès, nou kapab di w, e se yon rantre nò peyi, aktivite yo menm yo sanse yo ap bouje, e yo ap fèt san pwoblèm, sitou machin yo menm ki konn gen abitid pran direksyon e gran nò peyi a, machin ki konn gen abitid pran direksyon e depatman Latibonit, swa wou avèk ba Latibonit, nou te remake e plizyè nan yo, nou te remake plizyè nan yo, yo menm ki t ap franchi jisteman e sou wout nasyonal nimewo 1 an, yo pase sou wout 9 e pou yo franchi sou wout nasyonal nimewo 1 an, e bis ki prale nan zòn Senmak, ki prale nan zòn Lestè, e nou te remake yo menm yo ap file. E se si genyen tou divès ti kamyonèt, chofè kamyonèt yo menm e ki t ap pran divès direksyon, tankou e ki prale nan zòn Ti Tanyen, sa ki prale nan zòn Akayè, sa ki prale nan zòn Kabarè, e sa ki prale pi lwen toujou, ki t ap franchi sou wout nasyonal nimewo 1. Sot di l pou yo pase nan perimèt sa yo, yo konnen fòk yo respekte kondisyon yo, fòk yo aplike prensip yo, e si toutfwa yo pa fè l konsa, enben y ap gen gwo difikilte pou yo kapab travèse parapò avèk pòs de peyaj enben ki etale sou tout wout la, sou tout wout nasyonal nimewo 1 an, an pasan pa divès kanaran yo, tankou kanaran 50, kanaran 70, kanaran 90 pou travèse mòn Sis Mat la. Tout perimèt sa yo gen de kote la w ap kapab, w ap jwenn plizyè pòs de peyaj yo menm ki la. Men nou kapab di w nan nivo Bon Repo, nan nivo Bon Repo, swa wo avèk ba Bon Repo, e aktivite yo menm yo toujou ap fèt, menm ke toujou genyen wounou wounou an, menm ke toujou genyen bouch lonje a ant pasaje avèk chofè pou kout pous yo, enben, malgre sa, aktivite yo menm yo ap eseye fèt nan perimèt sa, tankou machin ki ap pran direksyon swa Kwadèmisyon, machin ki ap pran direksyon Jeral Batay, machin ki ap pran direksyon Klèsin, Fleuryo, yo pase, yo travèse sou wout nasyonal nimewo 1 an, zòn Bon Repo, e san twò gran difikilte. M kapab di tou, nan nivo Kanaran 2, se kafou wout 9, e va e vyen an tou li menm li pa kanpe, li kontinye ap fèt nan perimèt sa yo. M kapab di w, pou jounen sa la, tankou zòn wout 9, zòn Mèje, zòn Lèbou, Vilaj Larenesans, Kafou Renesans, Kafou Fouji, Kafou Diviye, e perimèt sa yo genyen moute desann nan li menm ki ap eseye fèt pou jounen sa. Zòn, m kapab di Sat, zòn Kazou, zòn Bò Lakouwòn, zòn Kafou Dwouya, e pou rive jiska 3 me, genyen moute desann nan nou te remake ki t ap eseye fèt e san pwoblèm sitou avèk chofè kamyonèt, chofè bis, chofè moto yo menm yo prezan e devan pak endistriyèl Sonapi a la te gen gentan genyen e divès ti machann yo menm ki prezan ki mobilize devan pak la la pou kapab jere ouvriye ouvriyèz yo menm ki ap fè rantre soti e nan pak endistriyèl Sonapi a. Si w ap pran direksyon Maygate, w ap pran direksyon Jeral Batay, gen posiblite, pa gen panik, pa gen pwoblèm, pa gen dezagreman. E si toutfwa tou w ap pran direksyon wout de layewopò a, La ankò, genyen aksè pou kapab fè direksyon sa a. Si w ap soti nan nivo 3 men pou pran direksyon Kafou de Layewopò, gen posibilite. W ap soti 3 men pou pran direksyon Pòtay Leyogàn, gen posibilite. W ap soti 3 men pou kapab pran direksyon Petyonvil, gen posibilite. Kidonk, se yon 3 men avèk wout de Layewopò a, m kapab di, aktivite yo, yo menm, yo ap bouje san two gran difikilte. Sou wout de layewopò a, èske gwo biznis yo menm yo louvri pòt yo? Wi. E ti biznis yo tout, yo menm, yo louvri pòt yo sou wout de layewopò a. E nou kapab di tou bank komèsyal yo, biwo transfè yo, yo menm, yo louvri, yo louvri pòt yo sou wout de layewopò a. Kidonk, se yon wout de layewopò aktivite yo menm yo sanse ape bouje. Rive rapid nan nivo kafou de layewopò, nou kapab di kafou ayewopò toujou, toujou menm bagay la, menm konsta a. E kantite ti machann yo poko janm grandi, kantite ti machann yo poko janm grandi e poko janm ogmante nan nivo kafou de layewopò. Men m kapab di nou mesye, kanta pou aktivite transpò a li menm, e li fèt, li fèt nan nivo kafou ayewopò paske nou toujou remake kèk chofè kamyonèt, nou toujou remake kèk chofè bis, yo menm ki reponn prezan nan nivo kafou de layewopò. E si w ap moute sou Dèlma, si w ap pran direksyon aviyasyon, si w ap pran direksyon sou pis, w ap jwenn machin yo menm ki nan perimèt kafou de layewopò. Men se jan m di nou an, kanta pou kantite ti machann yo, Ebyen, sa li menm, li poko janm ogmante. Si n ap moute nan nivo Petyonvil, men n ap pase sou wout Dèlma, sou wout prensipal de Dèlma, ebyen nou kapab tou, aktivite yo menm yo ap eseye fèt, soti nan nivo Dèlma 30 e pase nan nivo Dèlma 32 e 33, pa gen panik, pa gen dezagreman pa rapò avèk yè. E nou kapab di ale vini an li menm li ap eseye fèt e sou wout de Dèlma, swa nan nivo Dèlma 32, Dèlma 34, Dèlma 36, Dèlma 38, Dèlma 40 B, Dèlma, nou kapab di 40 B, Dèlma 60, Dèlma 65, Dèlma 75. Genyen va e vyen li menm ki ap eseye fèt jisteman pou rive jiska Dèlma 83, Kafou Dèlma 83, enben se menm ka de figi a, va e vyen li menm li ap eseye fèt, moute desann nan li menm li ap eseye fèt sou wout Dèlma a, rive nan nivo Kafou Dèlma 95, pou rive jiska komin nan Petyonvil, enben mesye m ap di nou genyen aktivite yo menm ki pa chome, aktivite yo menm yo kontinye ap fèt sou wout Dèlma a la e sesi nan divès ri ki genyen nan nivo Petyonvil, pou m site ri Panamerikèn, ri Vilat, ri Oje, ri Lanbè, enben genyen moute desann, genyen va e vyen li menm ki ap fèt nan perimèt sa yo e nan divès mache ki genyen nan nivo komin Petyonvil, se menm ka de figi a, menm konsta a. Genyen divès ti machann yo menm ki reponn prezan nan perimèt sa yo pou kapab fè aktivite komèsyal yo pou jounen sa. Kidonk, yè te genyen leve kanpe ki te fèt nan lari a, sitou bò kote chofè ti bis yo ki konn gen abitid pran direksyon Pòtay Leyogàn. Enben, jodi a la nou menm nou te rive de trè to pou nou te gade sa ki t ap fèt, sa ki t ap di. E Blaise Peterson, Désir Venès, men nou pa t remake e chofè yo menm yo te fè mouvman pou jodi a. E kidonk se yon wout Dèlma aktivite yo menm yo ap fèt e dayè e ti bis yo yo menm ki te chofè ti bis yo menm ki te deklannche avèk mouvman sa yè la, enben yo menm yo fè transpò a san pwoblèm, yo chaje nan 32 pou kapab pran direksyon Nazon, pou kapab pran direksyon Pòtay Leyogàn san pwoblèm, san difikilte pou jodi a. Kidonk, soti nan rantre nò peyi a pou rive jiska komin Petyonvil, nou kapab di se plizyè aks nou pase, nou travèse. Aktivite yo, yo menm, yo ap bouje, yo ap fèt, men se sitou, e gen plizyè kote nou pase, se sitou avèk prezans fòs de lòd yo, yo menm ki fè remake nan divès kwen, nan divès aks, Blaise Peterson Désir Venus. Ou pa gen done de Keskòf pa rapò avèk, paske gen kèk jou la, jan m t ap di a, m pa tande de Keskòf, ou pa gen de Keskòf? Blaise, kite m di w, nan nivo komin, nan nivo komin Kenskòf, enben pandan jou ki sot pase la yo, e ki se swa yè, enben malfra yo menm yo te atake e komin Kenskòf, kòm dabitid, jan yo toujou fè l, mete dife e nan plizyè kay, men se sitou nan zòn ki rekile yo. Toujou zòn ki rekile yo, se yo menm e ki kontinye ap konnen de moman difisil e mete dife nan plizyè. Sa w di Sévère? Zoranje, lokalite Zoranje. Yeah. Wi, lokalite Zoranje, jan Ansevè li menm li sinyale la, enben, mesye yo menm yo te fè yon pote boure. Dènyeman Blaise Peterson ou te mande m kòman sa li menm li te ye, e m te di w gon ti kalm aparan malgre tou komin Kenskòf se sann dife li ye a tou moman, enben bagay la li menm li kapab chanje, enben Blaise Peterson se sa ki fèt la nan lokalite Zoranje, enben malfra yo menm yo debake simen dezagreman, mete dife nan plizyè kay pou jou ki sot pase la yo, kidonk antre yè avèk avanyè. Enben, m panse si pa gen twòp kesyon pou poze pa rapò avèk sa, ou te di centre-ville la pa gen, centre-ville la pa gen twòp vrèman operasyon k ap mennen, e nan moman pa vrèman gen atak bandi ap fè twòp ke sa tou. M panse moman rive pou n kapab fè yon avanse avèk Sévère. Sévère, ann avanse non. Sa w gen nan djakout ou? Mesye, pou mouvman yè lan, li enpòtan pou ke nou, mwen pèmèt zanmi entènot. Bay pou kesyon gaz lan? Yes, yes. Gen 2 aspè pou n gade ladan. Alò, gen 2 konsiderasyon nou kapab fè. Premyè konsiderasyon an, moun ki lanse mouvman an, yo kapab fè l nan sousi pou ke pouvwa a rele yo, negosye avèk yo pou yo fè kòb. Paske pa bliye, lòt sendikalis yo, ke w pran Jacques Anderson Deroche, ou pran Méhu Changeux, ou pran Duclos Bénissoit, Monte, tout gentan, gouvènman an gentan rantre nan ekip yo, tout gentan in, dayè plizyè ladan yo fè pati de komite swadizan konsiltatif. Nou gen enpresyon komite sa tou kraze. Mentnan, genyen Dominique Saint Eloi, genyen lòt sendikalis lan, fè m sonje, Télémaque Pierre. M te wè l maten an, Sévère. M te wè l maten an. Se vre pa t gen mouvman, men m te wè l nan Kafou 32 a. M ap, zanmi entènot, n ap konprann sa ke analiz m ap fè, sa fè n ap fè de konsiderasyon. Nou pa vini pou n diskredite mouvman ki ap fèt la. Mwen menm, depi semèn dènyè, mesye, nou sonje m te rete mòdikis, m te di ke se depi lè gouvènman te pran desizyon pou monte pri gaz la, depi lè komite konsiltatif la te mete sou pye, te sipoze gen mouvman. Lòske gen yon desizyon ki pran konsa, ou pa dwe kite jou, menm è pase sou li san ke mouvman pa tou lanse. Menm jan n ap sonje epòk lè Jovenel Moïse te mete 3 adoken an, ou wè se yon mouvman enstantane ki te fèt. E kòmsi moun yo te tou kenbe manèt la, moun yo te tou nan lari an epi y ap tann. Otomatikman yo tande gaz la monte epi yo tou met, yo tou bay pwoblèm. Mwen menm mwen te Channmas, Nou konnen, bon, epòk la, Channmas te bon. M te avèk ekip lòt jounalis, nou t ap gad match. Pou m vin lakay mwen, m pran 3 zè. Bon, prèske 3 zè, tandis ke ki bò m t ap vini. Se nan perimèt Kanapevè m t ap vini. Channmas a Kanapevè, mesye, nou konn reyalite a deja, moun ki konn zòn sa yo. Ou pran 3 zè tan pou rive, pou m lakay ou? Wi, wi, wi. Sa pa akoz ke lari a pa bon, men ou pa t ka deplase. Lari a pa bon, lari a pa bon. Se nan menm jou sa, lari a pa bon. Ou pa ka jwenn machin, ou pa ka jwenn moto epi wout w ap fè yo, chak wout ou fè ou tande gen mouvman, ou tande gen wòch k ap tire sou machin, wòch k ap tire sou moto, tanzantan ou oblije ap dekoupe wout, gen de fwa ou oblije tann pou gade èske mouvman ap fon bese pou w kapab ou menm pou w kapab rantre lakay ou. Sa se mwen menm, se petèt reyalite a pou anpil lòt moun ki gen dwa pran plis tan sitou si y ap soti pi lwen. Ann di yon moun ki ap soti sou wout ayewopò a ki te soti nan izin, nan faktori yo. Pou l te vin Kanapevè, men pou l te vin Kanapevè. Mwen men nan peryòd sa, erezman, bon, nèg sanfwa ni nèg yo te gentan revoke manman m, li pa t ap soti nan faktori. Mentnan, mesye, w ap wè se te yon mouvman enstantane ki te fè l. Menm lè pi devan genyen lidè politik ki te vle akapare mouvman, notamman André Michel nan epòk la, Nenel Cassy, ekip ki te anfas Jovenel Moïse yo. Men w ap wè mouvman enstantane sa te vin fè ke kèlkeswa kwen nan rejyon metwopolitèn ou pase a, ou pa ka sikile, mesye. Ke w pran Petyonvil, w ap tande depi Petyonvil pa gen bagay sa, ke w pran Dèlma, ke w pran Kanapevè, kawotchou ap boule, wout bloke, e sa ki pral vin fè ke pral gen peyi lòk. M kwè se premyè faz, e sa k ta pral lanse peyi lòk la, si m pa konfonn, paske se te ane 2017. Yes. E sa k ta pral presede pil peyi lòk ki ta pral genyen yo. Sa pral vin fè ke doktè a, premye minis la, Jacques kisa? Jacques Lafontant. Jacques Lafontant, yeah. Jacques Lafontant revoke kòm premye minis. E sa k ta pral mete lwil sou dife, se lòske Genèse Delva, minis kominikasyon alepòk, te di ke malgre mouvman an, y ap kenbe kòb pri pwodui petwolye sou mache lokal la. gouvènman pral vini pa fè bak jiskaske gen tèt ki pral koupe. Semèn dènyè m te di ke le fè ke nou bay gouvènman latitid pou n kite jou pase, E m konprann tou feblès ki gen nan mouvman sa k ap fèt jounen jodi an, paske gon pakèt nèg ak fanm ki genyen zo nan bouch yo. Dayè se yon pozisyon li ye, chak nèg ap chache jwenn yon ti bagay, monchè, menm lè se yon 5000 goud yon nèg ka jwenn yon kote, monchè depi l ka jwenn li pa pale anpil. Alèz. E lòske pouvwa yo ap pran jan de desizyon sa Blaise, yo toujou mete yon kòb la menm pou kase fe tout mouvman ki ap fèt nan lari an. Yo toujou mete yon kòb atè a. Mentnan, premyè konsiderasyon zanmi entènot, jan m t ap di an, se kesyon moun yo ka lanse mouvman. Lè m di moun yo, sendikalis yo ka lanse mouvman, m pale tenimak, sitou nan tekstil. Fò n di, nan Kodevi tou, Blaise, te gen mouvman ki te fèt nan jou an, nan Kodevi. Nou konnen nan Kodevi, nan Wanament, gwosè antrepriz sa ki anboche yon pakèt ouvriye. Te gen mouvman ki te fèt. Mentnan, yo ka fè l pou ke pouvwa a rele yo negosye avèk yo. Yo ka fè l. Sa se premye konsiderasyon nou gen pou n fè. Paske, sinon, yo te sipoze kenbe menm elan an. Malerezman, anpil nan moun yo pa in. Gon pakèt moun ki vin santi li vin tankou se e nwi y ap nwi yo. Lefè ke y ap fè mouvman an, petèt ke y ap sot travay, yo pa jwenn machin pou y antre lakay yo, oubyen moto ap takse yo byen wo, paske nan moman sa yo la, moto konn two o, pwofite ogmante pri kous yo, paske yo konnen yo endispansab, y ap bezwen yo. Gen moun ki gen dwa di tèt yo, poukisa y ap nwi yo? Gouvènman fin monte gaz la, l monte l, monte l nèt. Men yo pa konnen se sa ap gen konsekans sou yo 1 an, 2 zan, 3 zan, paske m poko gon pouvwa ki monte ki, lòske l fin monte gaz la epi li wè pri gaz la alabès. Nan dezyèm konsiderasyon, nou kapab di, nou di premyè konsiderasyon, se yo gen dwa fè l pou yo kapab lanse balon nan pye gouvènman pou di balon an nan pye w, sa w ap fè a fè l pou n negosye. Men dezyèmman tou, se feblès ki genyen pa rapò avèk moun ki deside lanse mouvman an. Ann gade yon aspè. Chofè ti bis oubyen chofè kamyonèt la gen dwa di, a, m ka kenbe yon jou men m p ap ka kenbe 2 jou non. Paske mwen gen yon kòb pou m bay chak jou. Vin mete sou sa, lapolis ki jan de mouvman sa yo, lapolis motive on ne peut plus, ki diferan lòske yo dwe deloje bandi yo. Depi se mouvman de pwotestasyon ki ap fèt, dezole mesye, polisye m oblije di sa, menm lè m pa met nou tout nan menm panye a, menm lè m konnen tou se lòd nou resevwa, nou oblije nou fè sa yo di n fè a. Men depi se mouvman de pwotestasyon ki ap fèt, polisye yo motive on ne peut plus. N ap sonje pil mouvman moun nan kan deplase yo te fè sou lobedyans Samuel Kanapevè. Bal kawotchou bay, moun viktim. Nou wè tout motivasyon ki genyen. Claude Naider te relate mouvman ki t ap fèt yè lan, e polisye yo ensite oubyen yo fòse moun ki gen ti bis yo chache kle pou deplase bis yo. M ka konprann nou la pou n mete lòd ak disiplin, men konstitisyon bay moun yo garanti pou yo fè de mouvman. Se pa dife yo t ap mete nan bis lan. Se pa dife yo t ap mete nan antrepriz ki nan Dèlma 32, nan Dèlma 33. Wi, yo pase nan de seri de ponp, yo fòse yo fèmen ponp lan, men yo pa met dife ladan. Yo pa met dife nan ponp yo. Nan dezyèm konsiderasyon, moun ki ap fè mouvman ka gen bòn volonte, mesye, pou yo kapab fòse otorite Leta a asime responsablite l, redui nan depans Leta, redui nan privilèj. Dayè, mesye, pa gen palman ankò. Pa gen Sena. Pa gen chanm dè depite ki gen te gen yon santèn de depite. Pa gen Sena ki te gen yon trantèn, yon 30 senatè. Pa genyen l, mesye. Pa gen prezidan. Sètadi, pa gen prezidan. Ki di pa gen senatè, pa gen depite vle di pa gen kabinè pou senatè yo, pa gen kabinè pou depite yo, pa gen prezidan ki di pa gen kabinè pou prezidan. Palè nasyonal, se si sèten, anplwaye yo, li redui. Men mesye, Tout kòb sa yo kote yo fè mesye? E lò yap fè bidjè, bidjè ou wè yo fè pou parleman an, pou peye anplwaye kòmsi te gen senatè, te kòmsi te gen depite wi. E chak jou yap rele anmwe wi. Pa gen senatè, pa gen depite epi pou leta pa ka kenbe pandan yon mwa, pandan 2 mwa, pandan 3 mwa, pandan dire gè lan menm lè m konnen nou pa konn ki dire men mesye. Bon ann di pa egzanp gè lan kenbe 6 mwa, leta pa ka kenbe pandan 6 mwa? Dat pou dat gaz la te desann sou mache entènasyonal la, leta, gaz leta te toujou rete byen wo, sitou sou depi sou Ariel Henry. Men sa m di w, li pa t janm desann. Paske gaz la ki vin monte a mesye, e li te yon pri ba. E li te bese. Pandan li te bese a, leta te toujou kenbe l avèk menm pri li ye a. Sou Ariel Henry yo te di y ap monte pri gaz la paske l monte a lechèl entènasyonal. Lè l vin desann a lechèl entènasyonal, yo pa desann li. Kounye a la, l vin monte a lechèl entènasyonal, yo vin monte l tou yo menm. Yo vin fè plis benefis. Mesye sendikalis yo, Junior Derose, Dominique Saint Eloi, Thélémaque Pierre, mesye nou pran kou. André Michel ki te konn nan mouvman avè nou, dayè nou te konn sou menm tab avèk yo. Nou ap mande ouvriye pou pran lari. M pa tande, m pa tande gwo tenò sa, jan yo rele gwo tenò sa, m pa tande yo, m pa tande di anyen non. Jean Charles Moïse, André Michel, sèlman Claude Joseph ki m pa konnen èske se tèlman gen reyaksyon, bon, ou t ap swiv nou tou. Tèlman pale anpil pou di nèg politik yo fè silans, Claude Joseph soti yon nòt atravè EDE, men mesye pa gen okenn, pa gen okenn lòt estrikti politik non. Jean Charles Moïse, André Michel, Nenel Cassy, bon, kòm moun sa yo in nan pouvwa a, ann di pa egzanp mesye, kote, poukisa, poukisa nèg KPT yo, ann di Edgar Leblanc, e chinwa, e ti chinwa Leslie Voltaire, M pa tande lavalas, mwen pa menm di, m pa menm di chinwa men m pa tande lavalas, m pa tande OPL. Non, non, poukisa m fè dekantasyon Blaise, m fè dekantasyon pou m di ke poukisa yo pa pwofite apre kou sa yo fè nan pwen premye minis lan pou yo soulve moun yo. Nan sans sa m di non lavalas in Blaise, lavalas gen ministè travo piblik nan men l, lavalas gen direksyon jeneral li fè silans. W ap wè avan sa, w ap wè yo te trè prezan avan dat 7 fevriye an. Yo di yo demake yo pa rapò avèk Leslie Voltaire, bagay sa yo, desizyon Leslie Voltaire ap pran li konsène sèl li menm. W ap wè yo te demake, yo ap wè yo te trè prezan avan 7 fevriye an. Kou 7 fevriye an fin pase, w wè yo fè yon silans total. Yon silans total. Epi ou konn sa k grav la? Lòske yo fin souse mwèl zo a, yo vin pa jwenn mwèl ankò epi yo mande yon lòt zo pou yo kontinye souse mwèl, lòske yo pa ba yo l, malerezman, gon pakèt medya k pral ouvè mikwo ba yo, gon pakèt jounalis ki pral nan rele fè entèvyou avèk yo pandan bagay la pa bon. Pandan bagay la pa bon, yo fè silans total. Men kou bagay la pa bon pou yo, e lè sa y ap ouvè bouch yo pou yo pale. E mwen, mwen la pou m raple yo sa. Paske ou pa ka pale, mesye, depi w di lavalas ou wè pèp wi mesye. Paske e ideyoloji a menm. Lavalas vle di se mas pèp la. Moun ki pi mal. Dayè se sou sa Aristide pran 2 manda. Se sou sa tou René Garcia Preval pran 2 manda mesye. E se sou sa gon pakèt nèg lavalas ki jwi pouvwa. Ou wè pèp, ou wè se moun ki, bon aprè gen anpil granmoun ki konn ap pale avè m yo di w sou Aristide men konbyen kòb yo te konn ap achte ti sak diri, sou Aristide bagay yo pa t twò chè. Paske Aristide te wè pèp. E w ap wè la boujwazi te kanpe anfas Jean Bertrand Aristide. Bon, nan premye manda nou wè se te lame, menm lè petèt la boujwazi te finanse l pou kapab, paske diskou l t ap bay la se de diskou ki te ale alankont sektè boujwazi an. Men jounen jodi an, nèg yo fè silans. Nèg yo antre nan menm linye avèk phtk, mesye. Nèg yo antre nan menm linye avèk phtk. Ke w pran swadizan verite ki soti ki se de souch lavalas, ke w pran swadizan pitit Desalin ki de souch lavalas, tout fè silans. Tout fè silans, men kou eleksyon pral demare la, y ap itilize kesyon gaz la kòm sijè de kanpay. Y ap itilize kesyon ensekirite kòm sijè de kanpay. Epi pwopozisyon y ap fè a se pwopozisyon pay, tout ap gen menm diskou a. Nou pral fè sesi pou n rezoud kriz sekiritè lan. Nou pral fè sesi, nan lè n rive, n ap fè yon jan pou n desann pri gaz la paske pouvwa a pa ka fè sa. Jounen jodi a, tout fè silans. Sa vle di, mesye sendikalis yo, mesye, nou pran nan kou, nou pa konprann, nou afebli. Si te gen mouvman ki t ap fèt jodi a, mesye, pa ta sipoze genyen, mouvman ta sipoze entansifye. Yè, w ap wè Petyonvil, menm lè te gen presyon de twa ponp te louvri, men Petyonvil tout bagay fonksyone nòmalman. Te gen kèk lekòl ki louvri pòt yo. Jodi a ankò tout bagay fonksyone nòmalman. Lekòl louvri pòt yo, biznis louvri pòt yo, ponp fonksyone nòmalman, kòmsi tou va byen mesye. Men yè maten, m te mande enfòmasyon, kous machin Dèlma Petyonvil nan site 75 goud. Maten an la gon moun ki soti Petyonvil, mwen ansanm avè l, l ap plenyen li di kous machin nan se 100 goud li ye. Ou menm ou pa wè 25 goud lan pou anyen. Men 25 goud sa a, se sou chak sa w ap achte, sou ti mamit diri an, sou ti mamit pwa a, sou ti mamit pitimi an. L ap plis ke 25 goud. Epi w ap wè 100 goud ou te konn ap achte, ou te konn ap peye machin 50 goud epi w achte 5 dola sachè dlo. W ap vin pa ka achte l ankò paske 100 goud sa se machin w ap oblije peye l sèlman pou w ale. Kòman w ka konprann mesye, pou m pral la, ann di pa egzanp m ap soti Debwòs, m prale Kafou Ayopò. Mesye, m ap peye 40 goud soti Debwòs pou m rive Petyonvil, sa fè 40 goud. M pral Kafou Ayopò, m ap peye 100 goud. Sa gentan fè 38 dola, mesye. M ap peye menm 38 dola sa pou m tounen. Menm 38 dola sa m ap peye pou m tounen, sa fè 76 dola. Sa vle di, pou m soti Jivèna pou m ale Kafou Ayopò pou m ap peye prèske 500 goud, mesye. Prèske 500 goud. Poutan si m ap soti Petyonvil, m prale Kenskòf, nan sant vil Kenskòf, m ap bezwen 35 dola. M ap bezwen 35 dola. Sa vle di, m ap bezwen 70 dola pou m soti Petyonvil a Kenskòf. Ale retou. Ale retou. Poutan m ap bezwen 76 dola pou m soti Debwòs ale Kafou Ayopò. Se grav wi mesye. Men moun yo pa fè kalkil sa. Bon, antouka, ann avanse mesye. Nan koze sekirite, m pral bay Désir paske m pral fon Désir pral fon rive avè nou nan Latibonit paske se vre e jan Désir te di la se yon similasyon, yon similasyon ke m konprann konsa paske vrèman pa gen yon operasyon ki te tanmen vre, se jis nèg yo te vle nèg yo fè yo santi nèg yo monchè e mwen l ap fè masak e ban m fè n fè yon ti poze E kounye a pou n pa twò sòti, men pa gen anyen de serye vrèman ki gen kòm planifikasyon. Sa se sye sa l ye menm. Jan yo abitye fè l nan plizyè lòt kote ankò. Men, n ap remake tou Désir Sévère Claude, genyen parezon k ap fè yon lanavèt la nan plizyè medya. Ayè jedi, lendi an, li te nan Scoop FM e ki t ap pase sou plizyè medya nan vil pwovens yo. E maten madi an la, m kwè l te nan Le Point Métropole. Ankò se de deklarasyon petèt jiskaprezan moun yo ap poze kesyon, èske leta oblije ap plenyen? Paske leta plen menm jan avè nou kòm popilasyon. Ou gon DG lapolis k ap plen menm jan avè nou kòm popilasyon, sa vle di se nou k pou ta bay tèt nou sekirite. Pandan ke parezon ap mande popilasyon an retounen nan yon ansanm de zòn, paske si yo retounen nan zòn sa yo, li ap fasilite lapolis mennen operasyon pi byen nan zòn yo, paske lè sa y ap ka idantifye kiyès ki bandi, kiyès ki popilasyon sivil la. Pandansetan, pa gen okenn garanti ke lapolis ap bay popilasyon an si vrèman moun yo ta retounen nan zòn yo. Sa vle di jodi a, mwen vrèman pèdi avèk pawòl parezon an. Okontrè, lè zòn nan pa gen moun ladan l, se bandi yo avèk lapolis, okontrè se lè sa a lapolis ap plis kapab goumen avèk bandi a, se l ap konnen depi w nan perimèt sa a, enben ou pa polisye, ou se bandi, ou se ale bandi. Kounye a pou parezon di moun kòmsi ke se nan zòn yo pou moun yo ta tounen paske gen de zòn e gen nenpòt 25 pwen pandan lapolis ap goumen sou yon pwen, bandi yo ap itilize. Sa vle di la a se yon pakèt bann pawòl tèt anba ke anpil moun jije ke parezon ap di. Antouka Désir, ann avanse bò kote paw, bò kote Latibonit. Gen plizyè bagay ke nou dwe konnen nan aspè sekirite. Alò, mwen menm avèk ou Blaise Sévère, nou pa teknisyen nan sa. Men, lè sekirite w se ajan sistèm nan ki antann ni, ki ap aji ladan, y ap chache tout mwayen pou yo amadre de enfòmasyon pou yo pote ban nou. Nan nivo depatman Latibonit, nèg yo itilize pou la premyè fwa yon dwòn eksplozif, sa yo rele dwòn kamikaz sa. Nou ta ka di se te yon tir byen kadre, jan nèg yo fè l, jan nèg yo lanse dwòn nan. Paske l al tonbe egzakteman nan perimèt kote chèf gang nan ye a, Luckson Elan anndan lakay li. Dwòn nan tonbe sou yon machin ki nan lakou a. Li touye yon ti sòlda. Sa a se de siy pou moun ki. Ki distans de machin nan avèk kote Luckson te anndan kay li a? Ki distans machin nan te avèk kay la? Pa gen distans Blaise, m di w lakou lakay. E tankou, tankou machin nan ki pake devan pòt, devan pòt, devan pòt kay Luckson. Epi yo lage dwòn. Bon, jiskaprezan, mwen m pa konnen. Men de fèt, nou dwe konnen, nèg yo pa gen kenn volonte pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a. Ou ta ka di, nèg yo aranje yo pou yo kapab pèmèt ke moun yo ki nan nivo depatman Latibonit ki an kòlè aprè gwo masak bandi baz Gran Grif yo fin fè nan Jan Deni ak lòt masak ke nèg yo al fè nan vil Desalin, Manchan, enben, Leta, kòm yo te di yo te fè CSPN spesyal, pou yo kab di yo deside aprè CSPN nan, yo vin lanse dwòn. Men se pou ki rezilta? Èske mwen menm avè w, m ka vin pran plezi, vin di moun yo monchè, bravo, nou kontan, lapolis deside pou kounya itilize dwòn nan depatman Latibonit? Se sa yo sot fè nan Kanaran. Yeah, exactement, sou kay Jeff la, exactement. Se sa yo sot fè. Sa tou senpleman moutre ke yo anvi frape sou zòn, y ap moutre popilasyon an kapasite ke yo genyen, men se kapasite a, se aji pou nèg yo aji wi. Se aji pou nèg yo aji. Aji nèg yo dwe aji nan kad sitiyasyon sa ki egziste nan nivo depatman Latibonit lan la. E popilasyon an klè, yo p ap pran nan soupoudraj, yo p ap pran nan jwèt koken ak mètdam. Men, jodi a nan kiyès ke m dwe kwè? André Jonas Vladimir Paraison, atravè de deklarasyon li fè, li deklare ke lapolis pa itilize dwòn kamikaz. Tande byen, lapolis pa itilize dwòn kamikaz. Kounye a, fòk mwen ta kesyone DICOP nan kominike ak nòt ke yo souvan mete deyò. Paske yo tout tan di se operasyon ki mennen de konsè avèk task force e lapolis ki atenn bandi nan centre ville de Port-au-Prince lè yo mennen operasyon yo. Egalman nan Kenskòf. E jodi a, pou ta di ke, pou ta antann, epi parezon di se pa lapolis pa itilize dwòn kamikaz, yo gen tou senpleman dwòn de siveyans. Pou André Jonas Vladimir Paraison di lapolis ap goumen sou 2 tèren ke yo pa konnen. Polis la li soti, ki kote li soti? Li soti an Afrik, li soti an Afganistan. Se pa polis nasyonal Dayiti ke li ye? Si yon gwoup polisye ki ap vin nan misyon pa konn zòn nan, men gen de polisye, gen komisarya k nan zòn nan. Gen de moun menm atravè ransèyman k ka pèmèt ke yo bay rezilta. Jodi an se sa, li pa rezon pral ofou la sou Latibonit. Li pral di monchè nèg yo pa konnen, nèg yo pa konn Latibonit. Latibonit se yon gwo depatman li ye pou peyi a wi. Yon depatman denpòtans ke li ye pou peyi a wi. Egzakteman. Nèg yo pa genyen plan de sekirite. Yo pa genyen oubyen yo pa vle genyen oubyen yo pa deside genyen tou Désir. Paske se la, dayè mwen menm pa polisye ou pa polisye nou pa ekspè an sekirite sa vle di ke e pa kay nou pral kreye plan de sekirite pou nèg yo sa vle di m kwè sa. Pa gen volonte politik. Fòk te gen volonte politik. Pou rezoud pwoblèm ensekirite, pou rezoud atak ki ap fèt sou popilasyon an, se volonte politik. On nonm ka direktè jeneral lapolis, on nonm ka responsab inite nan lapolis, li mèt gen tout kalite volonte ke li ta kab genyen. Tankou Jan Bòb se ta ka di l kaka rat dèyè bwèt li. Pa gen anyen non. Pa gen anyen k ap rive. Paske anpil fwa nou pa tande nèg yo di w yo konn prèske atenn sib lan. Se on kout fil telefonik ki mande yo pou yo retounen. Sa pa di nou anyen. Aprè, yo fin retire Jakadè nan DDO 1 epi gang yo repran konfyans yo sòti retounen vin mete pòs peyaj yo nan espas yo. Non, apa rezon di ke se coach la ki konn kilè pou l retire yon jwè, kilè pou l mete yon jwè, ki konn kilè pou l fè chanjman nan ekip lan. Se pa fanatik, e pa piblik la, e pa fanatik lan. A di pou montre ke Jakadè ka chanje a nenpòt moman, yo ka estime ke rezilta, yo pa bay, rezilta poko atenn oubyen yo ka, kòmsi li, l ap eseye jistifye sa, desizyon ke yo pran. Alò, m poze w kesyon, kòm m sou Jakadè la, m tou fè, m tou di w sa. Men kounye a, ann eseye gade Blaise Pearson. Yo pa, m tout tan tande yo di, yo pa chanje ekip k ap genyen. Sa se pou nou, men moun te Jakadè ap gen pou lapolis, pou kòmandman pou yo menm Jakadè pa t ap genyen non frè m. Fò w konprann sa. Men kounye a, men kounye a, e Kantav ke yo mete la a? Kantav se pou te vin pèmèt ke nèg yo retounen, retounen nan ansanm aks yo, vin mete pòs peyaj yo, tounen vin nan tire sou moun yo, se te sa, paske misye pa t dakò ke sa yo te fèt. Paske kesyon pòs peyaj la fòk nou dakò. Enfòmasyon ki dispoze yo di nou, gen 2 nèg ki nan wo kòmandman Polis Nasyonal Dayiti a ki fè dil avèk 2 boujwa ki gen biznis nan santre vil la pou al resevwa kontenè pou yo travèse kontenè. Lè on nèg ou direktè depatmantal polis nan Lwès 1, gen bagay ke w pap dakò, ebyen ou pap ka rete. Gen anpil rezon ki ka fè yo chanje w. Paske nèg yo se ajan sistèm nan ke yo ye. E pa gen kèk chofè la ki tap fè mouvman e pa rapò avèk kesyon gaz ki monte. Yo arete plizyè ladan yo. Yo arete plizyè la pandan revandikasyon ke y ap fè a, polisye a in ladan l. L ap fè revandikasyon pou polisye a tou. Men malerezman se esklav ke yo ye, y ap aji pou mèt yo, e nou kontinye ap konnen sitiyasyon ki difisil. Men nan depatman Latibonit, pa okipe pèsonn k ap pale e ap vini avèk de gwo chif paske yo di w 10 dwòn, yo di w 5 dwòn. Blaise gen on dwòn ke nèg yo itilize ki tonbe Savyen. Li kraze, li kraze on machin e genyen on bandi ki rele Ti Dèdè ki mouri Blaise Pierson. Men talè, bandi sa te anndan machin nan oubyen te tou pre machin nan? Nan machin nan l te ye. Nan machin nan l te ye. Ti Dèdè a e pa yon gwo chèf li anba, m konn tande lè n ap fè deba sou kesyon sitiyasyon sekirite, m konn tande non sa. Ti Dèdè, m fè diferans lan wi, m di w Ti Dèdè. E paske te Gwo Dèdè. Gwo Dèdè a te mouri li menm pa vre? Gwo Dèdè chèf gang nan, non, alò, ou konnen chak gwo nèg yo, gwo chèf yo, yo gen yon nèg ki pran prèt non gwo chèf lan, se konsa nèg yo fè l. Ki nan do l, se nèg ki pi kòmsi pi l. E konsa yo fè l. Ebyen, men, gran chèf ke w ap pale la a. Diferans sa enpòtan wi, paske anpil moun ap panse se chèf la. Dayè m te menm wè yon pòs ki fèt sou Facebook, yo te menm pale se chèf gang nan ki mouri. Gwo Dèdè a se Wensdè Chwazi, se Wendè Chwazi alyas Kòmandan Lanmò. Se pa li menm ki, e pa li menm, e pa li menm ki tonbe a. Yo met foto misye epi yo di se li ki tonbe nan dwòn ki lage a. Men sa ki anòmal mesye. Sètadi se lòske masak sa fin fèt, e kòmsi dwòn kamikaz yo pat janm la, e lè masak la fin fèt, masak sou masak fèt mesye, masak Jan Deni, masak Pon Sonde, masak nan ti rivyè Latibonit, se sa w pa ka konte, masak nan lòt zòn nan depatman Latibonit. W ap wè manm nan mitan popilasyon plizyè fwa yo mande pou ke yo fè lapolis fè izaj dwòn kamikaz yo pa janm fè l. Men tèlman gen pale, gen leve boukliye ki fèt nan sosyete a, yo fon grimas mesye. Se yon grimas ki fèt, ban m di mesye. Ala bandi, lapolis avèk task force la pa lokalize kibò nèg yo gen baz nèg yo ye? Yo pa lokalize yo? Poukisa pa gen yon operasyon chirijikal ki fèt? A pa gen afè bay tèt cho. Ou lage dwòn, ou lage dwòn, kounye a la w ap di, poukwa pou di apeze atè a piske gen moun k ap pale anpil epi pou kapab fè yon peyi, moun yo pa fè sispann, epi nou annik lage dwòn nou fini, epi apre sa, n ap tann apre yon lòt masak ankò pou n lage dwòn. Epi fini. E kòmsi lapolis lan, li, depi gen yon operasyon k ap fèt nan yon zòn, tout lòt operasyon kanpe. Te gen entèvansyon oubyen operasyon k t ap fèt nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, ou pa tande anyen pou depatman Latibonit. Pandan dènye jou sa yo, ou tande DICOM ap soti kominike, operasyon, operasyon nan depatman Latibonit, operasyon nan Jan Deni, pou bay moun yo, epi operasyon nan rejyon metwopolitèn nan kanpe. Wi, oh, DICOM te soti nòt lòske t ap pale de, lè masak la te fèt. M pa kwè ap fè sa. M pa kwè Daniel, kouman Daniel Joseph Jean Désiré di ki direktè kominikasyon fè bagay konsa? Dwòn nan? Hein? Pou dwòn nan? Pou dwòn ki lage yè, m pa kwè ap gentan mete nòt deyò sou sa. Non, non, yo pa soti kominike. M ap pale lòske te gen operasyon ki te fèk ap mennen nan Jan Deni, lòske yo te di yo rekipere de seri de zòn nan Jan Deni. M sonje m fè emisyon pou sa. Yo soti kominike. Men, kòmsi chak fwa gen operasyon k ap fèt nan yon zòn, lòt operasyon ki t ap fèt yo kanpe. E sa, e aspè sa pou gade. Te gen operasyon nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, nou menm nou te toujou ap di, Pòtoprens pa peyi Dayiti, fò n al nan depatman Latibonit. Te gen, avan yè la, gen operasyon lapolis anonse y ap fè nan Jan Deni, epi sa Pòtoprens lan ou pa tande ankò, l fon kanpe. Enben, apa Paraiso ap tante jistifye tout kote l pase la yo, l ap fè yon toune medyatik, pandansetan reyalite avèk sa l ap di a de bagay diferan. Ou konn sa k bèl la? Otrefwa nèg yo te ka bay bwafe, kòmsi bay pèp la manti. Nèg yo te ka bay pèp la manti anpil. Men jodi a wè la, pa gen yon grenn nèg ki nan leta, a kèlkeswa pòs ke l kapab ye a, sitou pòs de responsabilite, sitou an matyè de sekirite, ki ka bay pèp la manti dènye tan sa yo. Paske reyalite an, li devan je pèp lan. Paske di ke, jan misye renmen di la, m ta renmen w al gade avèk je w. Jan Paraiso konn ap di moun yo, m ta renmen w al gade avèk je w. Men, jiskaprezan la, moun yo pa ka al gade avèk je yo. Non kote misye ap di l ta renmen moun yo al gade a? Kote l ap di moun li ta renmen moun yo al gade a? Jiskaprezan avèk, jiskaprezan la, menm lapolis la pa ka al gade avèk je l non. Polisye pa ka sikile jan yo vle nan zòn sa non. Se pa nan blende yo ye non. Kounye a nèg ap envite popilasyon an pou l al gade avèk je l kote ke l swadizan l di l rekipere yo. Bon, kòm kounye a m tande ke bon, e y ap travay sou de nouvèl estrateji pou yo kapab egzakteman e konsolide yon ansanm de espas. Bon, mwen menm m tou di sa, nou pa gen okenn ekspètiz an matyè de sekirite. Li rete pou nou swiv, li rete pou nou gade sa k pral vini paske mwen menm onètman, m kwè ke nou bezwen sekirite, nou bezwen lapè e mwen sèten ke se sa n ap chache ansanm mesye. Sa m si sèten nou tout Ayisyen, akote de moun ki move zafè yo, akote de moun ki se ale nèg move zafè yo, men m kwè la grand majorite popilasyon ayisyèn nan bezwen sekirite, bezwen lapè paske yo bouke e yo about mesye. Sa m si e sèten. Claude, e an nou fon dènye rapèl, an nou kapab fini pa rapò avèk, alò lè m di rapèl konsènan rive avyon sa, alò debakeman avyon sa o nivo de èpòt la, Claude. Evidaman, Blaise Peterson, pou jounen sa nou kapab di w, enben, te gen, nou te kapab remake e yon avyon, yon avyon Antonov, li menm ki soti jisteman nan peyi Ikrèn, enben ki rive sou tamak la, kisa avyon sa li menm li pote e kòm nouvèl, se sitou materyèl, enben ki kontinye ap rive e pou misyon FSG a. Se pa Kenya ankò, se Tchad avèk Salvadò, enben se 2, m kapab di nasyon sa yo menm ki gentan genyen reprezantan yo nan peyi Dayiti pou kapab rive pou misyon sa li menm ki deja enben, sou sòl la, sou sòl peyi Dayiti a la, enben, pou jodi a la, jodi a, Blaise Peterson genyen avyon Antonov sa li menm ki rive avèk materyèl, swa veyikil blende ou di mwens lòt materyèl. E pandan wikenn nan tou, te genyen yon avyon Antonov avèk yon avyon US Force, gwo Boeing yo menm ki te deja rive e ki te rive avèk materyèl. E jodi a la, ankò yon fwa, genyen materyèl ki rive. Lòt enfòmasyon, e si yè te gen gwo mouvman leve kanpe, sitou sou Dèlma, pou koze pri gaz la li menm ki grenpe bwa, enben jodi a la nou kapab di w Blaise Peterson selon sa zye nou ban nou sou lari Dèlma e plizyè zòn aktivite yo menm yo fèt san pwoblèm, san panik, san difikilte la pou jodi madi sila. Kidonk, e tout moun, tout moun vale l jan yo ban nou l lan. E enben, tout aktivite yo menm yo ap bouje nan divès aks. Nou te gade rantre nò peyi a san pwoblèm, aktivite yo menm yo ap fèt. E santrevil, nou kapab tou, ti kras pa ti kras, genyen aktivite yo menm ki ap fèt. E zòn Kenskòf, nan nivo Kenskòf, zòn Zoranje, enben, malfra yo menm yo atake e mete dife nan plizyè espas Désir Blaise Jean Wilner Sévère. Mèsi anpil Claude Antoine. Mèsi Jean Wilner Sévère. Se te yon plezi mesye. Mèsi Désir, n a kwaze nan Kalfou Verite. Mèsi Blaise, mèsi Sévère, mèsi tout moun, n a kwaze nan Kalfou Verite. Recording stopped.